Jet told her, gèt manman djòl santi kalanbè. 'Cause why she hitting Jet like that? Li fann pye mwen, mwen yon ti gason. Pou yon kouzen m Ayiti. But they twin. Yeah. Those two boy. Gen youn ki malad, ki gen bouton. Li gon pakèt bonp ki leve sou kò l. Yeah. Se la baba. Yeah. Kounye a Fenise di, marenn, si w wè ti gason an, pitit kouzen m di w. Manman l fè yon pakèt zèv wi Ayiti. Jano se te granpa l, pitit pitit Jano. Yeah, rest in peace, Jano, man. Yeah. Fenise rele m, Fenise di marenn, si w wè youn nan ti gason yo, li plen bouton nan kò l. Fiyèl mwen yo ye wi. Yeah. Probably just 7 years old. M di, mennen yo lopital, mennen sa.